Fanatik foutbòl yo, Lionel Andrés Messi fèk kraze yon rekò e li fèk mete yon nouvo rekò nan karyè li. Ebyen vin tande koze fanatik foutbòl yo, Lionel Messi vin pi gwo makè nan istwa Inter Miami e li bat yon rekò lejand. Lionel Messi se kapitèn Inter Miami. Menm jan nou konnen li se kapitèn seleksyon Ajantin nan, wi nou tout nou konn sa. Aprè nouvo hat-trick li a, sa vle di sa nou rele nouvo triple a, sa nou rele triple a, Lionel Messi te kraze yon nouvo rekò fou nan istwa foutbòl la. Entènasyonal ajanten an te vin pi gwo makè yon ekip pou twazyèm fwa nan karyè li. Yon fen karyè ak fanfa pou Lionel Messi. Entènasyonal ajanten an fenk fin kouwone pi gwo makè nan listwa Inter Miami aprè yon hat-trick li fè nan mwens pase 12 minit kont New England 6 a 2. Se twazyèm fwa nan karyè li ke li ranpòte tit sa nan yon ekip aprè FC Barcelone ak seleksyon Ajantin nan. Ok nou tande koze, èske gen koze toujou? Anbyen rete branche, gen lòt koze toujou fanatik foutbòl yo. Pa gen okenn jwè ki pi wo te reyalize yon fit konsa avan. Aktyèlman Cristiano Ronaldo se pi gwo makè pou Pòtigal ak Real Madrid, men li poko pou Al Nassr. Li manke anviwon 60 objektif pou reyalize sa. Mezanmi gadon ti bout tonton, Messi di l poko ap bay vag. Atakan Albiceleste a, nou vle pale de Lionel Messi, vle jwe koup di mond 2026 la ak peyi l. Li espere jwenn yon twazyèm meday chanpyon mondyal avan li bese tèt li. Wi, se sa ki yon jwè. Jiskaprezan, Ajanten yo dwe toujou kalifye mwatye kalifikasyon yo. Mesye Lionel Scaloni yo se lidè ak yon bon avans sou premye ekip elimine nan Amerik di Sid la. Nou wè de koze, nou tande de koze. Bon, èske nou bezwen plis enfo spò toujou? Èske nou bezwen plis spò toujou? Anbyen rete konekte avèk chanèl sa pou nou te ka konn plis toujou. Alò sa se yon avan gou. M panse ke m ap vin avèk pi plis e pi bèl bagay pou nou toujou. Toujou rete konekte avèk chanèl sa pou nou te ka jwenn tout enfòmasyon k ap soti yo.